Mas 2022, Jounal Kreyòl, dènye okazyon. Bonswa Johnny Ferdinand. Bonswa Marc Gerson Philistin, bonswa Fedner Basile dit Schumann, bonswa Danaël Bédor, bonjou, bonswa tout moun. Mèsi paske n chwazi Karayib FM pou enfòme n. Rapidman, kèk nan prensipal enfòmasyon n pral devlope nan jounal dènye okazyon pou aswè a. Plizyè barikad ak gwo dife te enstale nan divès ri nan sant vil Pòtoprens jounen lendi a. Sitwayen yo t ap pwoteste kont zak kidnaping yo k ap ogmante chak jou Bondye mete anndan peyi a. Sitiyasyon sa te gen konsekans sou sikilasyon machin nan zòn Pòs Machan, ri Kapwa, avni John Brown ak Magloire Amboise. Plizyè timoun mouri nan sèvis pedyatri lopital jeneral akoz yo pa jwenn swen. Sitiyasyon sa se youn nan konsekans grèv san limit sendika travayè lopital jeneral yo te lanse depi anviwon 4 semèn pou reklame pi bon kondisyon travay. Pi gwo lopital peyi a tounen yon veritab depotwa kote fatra fè pil sou pil, medsen pa mete pye nan espas la ki prèske abandone. 4 semèn depi grèv sila tanmen, okenn antant poko jwenn ant grevis yo ak otorite yo nan ministè sante piblik. Yon repòtaj pito espesyal nan jounal la aswè ak Peterson Luxama. Elektrisite Dayiti nan enkapasite pou bay kouran nan tout peyi a, daprè direktè jeneral EDH la. Pou kouwè l ye la, EDH dispoze sèlman 41 megawat pou tout peyi a. Kliyan EDH yo, menm jan ak gouvènman, pa peye lajan yo dwe enstitisyon an, daprè Jean Hérold Morose. DG EDH la plenyen tou pou materyèl antrepriz sila ki la lontan, ki pa vrèman kapab kontinye bay sèvis ak popilasyon an. Sena Repiblik la kontinye rankontre diferan gwoup politik ak lòt sektè nan sosyete a nan objektif pou planifye asiz senatè yo ap prepare pou òganize nan jou k ap vini yo. Woumble sa se pou asire yon pi bon gouvènans Leta pandan peryòd tranzisyon an. Se nan sans sa prezidan Sena Joseph Lambert diskite ak yon delegasyon ki te gen ladan li kèk manm akò PEN yo ak dirijan pati GRE, Kolonèl Himler Rébu. Plizyè kad nan pati politik Inite kontinye kritike Premye Minis Ariel Henry ki genyen bilan katastwofik nan tèt peyi a pandan 8 mwa li enstale l kòm chèf gouvènman an. Kòdonatè depatmantal Sidès la, Winder Bernard, di li konstate gouvènman fè kòmsi li pa tande kri popilasyon an k ap denonse ogmantasyon zak kidnaping yo anndan peyi a. Militan politik la egzije demisyon san pèdi tan Ariel Henry, ki tou se yon manm pati Inite, n ap raple sa daprè eksplikasyon Winder Bernard. Delokalize Palè Jistis sou Bisantnè a, ANAMAD di l apiye rezolisyon bawo a ki fè egzijans sa. Jean Wilner Morin raple se pa yon kesyon kouri pou bandi, men pito respè pou dwa moun. Anpil prizonye ap soufri nan prizon, yo pa ka wè jij. Nan sans sa, prezidan ANAMA mande otorite yo tande rezon. Epi fòk nou di anviwon 150 migran ayisyen arete nan sid eta Florid aprè yo te fin debake sou yon plaj nan zòn Key West jounen lendi a. Yo te abò yon ti bato ki ta pral Summerland Key, 32 kilomèt ak Key West. Otorite amerikèn yo te arete 6 mas pase a 356 ayisyen. Li fè 9 è ak 14 minit. Ou sou Karayib FM. Enfòmasyon sa yo ak divès lòt pral fè lesansyèl jounal dènye okazyon pou aswè lendi 14 mas 2022 a. Pa fè yon pa kita, yon pa nago, pa menm panse vire bouton radyo a. Mwen menm Johnny Ferdinand, Marc Gerson Philistin, Fedner Basile ak Danaël Bédard, n ap tounen tout bon vre nan yon bat je.